A Dodo, sa m tande la? Apa mesye a Dodo pran bwòs masann li sapata l poutèt yon ti dlo l vide nèg la atè. E bon nèg sa pa fè. Se pa de lajan m pa depanse lopital pou bwòs masann nan. Mwen m te la mwen te met nan tèt mwen genlè e moun li pa fè. Pa gon moun ki vin la pou mesye sa pa mete l deyò. Bon, antoulèka, e pale a Dodo. A Dodo se mari w. M pap ka vin lakay ou ankò. Amitye ou menm avèk madanm mwen ap oblije mete yon trèdinyon nan sa. Legliz la se tanp Bondye, m pa ka enpeche w vin nan asanble a. Men, relasyon mwen menm avèk ou, amitye sa a, n ap kanpe l. Paske, si poutèt yon ti dlo bòs Masèl vide nan yon graten, pou mesye a Dodo kenbe l li sapata l a kout pwen konsa, pou tout kòb sa m ap depanse lopital la, bon, se mwen menm menm li te jwenn sou tab lakay li k ap manje. M pa bezwen bagay ki sot lakay ou ankò, madanm. Bon, m pa wè sa m ka di. Mwen menm, tout sa w di la, ou gen rezon. M pa wè sa m te ka di. Bon, m te ka di w, mari w se pou ou l ye, enjoy ou a mari w, pran plezi dan le Senyè. Men mwen menm, m lave men m. Bon, madan Adodo, antoulèka, m ale. Paske bon, sou bagay m pa ka konprann. Se sèl ou menm nan asanble a m pa ka manje lakay ou alèz wi. Sa fini pou mwen antoulèka madan Adodo. Enjoy dan le Senyè. Wi. Oh! Antre non kòkòt, kòman w ye? Oh, dat m pa wè w cheri. Anfòm wi madanm, ou konnen, pwoblèm. Chita non cheri. Sa k pase w gen pwoblèm konsa? Pwoblèm pitit. Lè m di w bagay la fè m mal la, ou pa ka gen ide jan sa fè m mal ou menm. Sa w genyen cheri? Ou konnen m pa gen telefòn, telefòn mwen kraze. M rankontre avèk, on mèt di w on mesye avèk on jenòm ou menm. M achte telefòn nan pou 2000 dola, ou kwè mesye an ban m on kana? Lè m di w sa fè m mal la. Ki kote w t al achte l la sè m? Bon kote real m al achte. Ou te nan, ou te nan bòl ou. M on mesye ou menm, m fè mesye a konfyans avèk kòb la. Oh oh lè, aprè sa sou kana telefòn moun yo ban mwen. Ou te nan bòl ou pitit, se konsa. Kot mari w? Oh, ou konnen nèg la al travay pitit, dat m ap tann ou pou. Kisa w te di m mari w la ye ankò a? Avoka wi li ye. Men fwa yo bèl la ou gen avoka nan men w. M te resi jwenn yon gwo lo, m te pran yon gwo lo. M kontan pou ou. M tonbe sou yon gwo lo pitit. E m tou met men sou li pitit, m tou fè nèg la marye. Wi e sa. Men nèg la pitit, men li. Bon ti diri san pay, bèl ti gason. Ha, m santi m gade. Sa e mari w la? Mari m cheri. Repete ankò, kisa nèg sa ye pou ou? Mari m li ye. Hey! Kisa w di nèg sa ye? Avoka li ye. Mesye w konn avoka bò katedral wi. Se mesye sa! Se mesye sa, m pa konn bliye moun. Se mesye sa menm ki ban m telefòn nan a lòt jenòm nan. Se paske m wè se yon mesye marye ki fè m te fè l konfyans. Se vòlè sa, vòlè sa. Eh Sheila, m pa konprann ou menm. Kòman w fè vin lakay mwen pou kite mari m vòlè a? M pap vin lakay ou ankò cheri paske lè lapolis ap vin bote vòlè w la la, pou yo pa vin di yo te wè vizaj mwen lakay ou. Eh pa pou m bezwen pran l la? Sa m fè nèg ou a? Sa m fè vòlè avoka bò katedral ou a? Kè m fè m mal pou ou cheri. An nèg sa wi. Nèg, m konnen byen. Wè si l te la, m tap, li tap sezi wè m. An! Vòlè bò katedral sa, m ale, m bon e m sezi. Gade kòman Sheila w soumoun. M sezi, visye, vòlè, avoka kaka, m sot fè moun pou vòlè a tande, m sot fè madanm ou an konn ki moun ou ye, m tande l di m e avoka w ye, m tande l di m se avoka w ye, m tande l di m se avoka w ye, ebyen mwen m sot fè l konnen ke se la bò katedral la. W ap vòlè lajan moun bò katedral la, m sot fè moun pou ou, epi madanm ou tou, e pa de vòlè de je chèch li ye, l ap plede ankò wi. L ap di m soumoun wi. Ou sezi? Fè figi w di. Eskize ti vòlè, visye. chérie. A wè ti rad yo nan klozèt la. W ap sòti? Ou pral la ti doudou? Jan bagay yo vin ap, jan bagay yo vin vre moun yo vin kòmsi pa konprann bagay la, m oblije fè yon kraze koute sa. M ap pran poz pou m ka reflechi pou m konnen ke si m ka kontinye relasyon oubyen si n ap divòse. Kòman w ap divòse a cheri? Paske bagay yo pa bon konsa. Bagay yo pa te ka janm bon konsa. Sa k pi rèd la, sa k plis fè m mal la, bòs Masèl ou bat li pou manje. Epi tou sa k touye m plis nan istwa a, ou vòlè yon telefòn pou yon zanmi m, ou di w ou se avoka, w travay bò katredal. Cheri, mwen, depi piti m toujou tande moun nan kay m ap di, gason pa janm gen kay. Si gen pou kite kay la, e mwen pou kite kay ou ba ou. Non, ou pa ka kite kay ou. Ou pa ka kite kay ou, se kay ou, se mwen ki kite kay la. Li pa yon pwoblèm, menm si lè kay la t ap fèt, ou pa t menm konn pri sak siman. E sa m konnen, wi frè m ta prale a. Ou pa t konnen konbyen grenn blòk vann. Wi, m pa konn pri sak siman, m pa konn pri grenn blòk ou. E sa fè m ta pral jwenn manman m, paske mwen menm, manman m pa t ap janm rejte m. Deja nou gentan marye, so, m ap kite kay ou a ba ou pito, ok? Men ou pa bezwen enkyete, si w bezwen yon bagay ou ka toujou rele m. M pa bezwen enkyete w pou sa. Nou deja marye. Ou pa vle renmen mwen monchè, kòman m fè sa? Ata gaz sa yo m gen pwoblèm avè yo, m pa tolere ata gaz sa yo vin la chak jou non. Yo! Yes, sir. Oh, aki la. Epi, sa k pase menm? Oh, kòman sa w gen pwoblèm? Sa k pase? Monchè, gon bagay ki te pase menm, fi a dekouvri tout bagay. Menm dat map di w pou bay fi a tout verite baz. Frè m e frè m ou ye m konnen w byen. Bay fi a tout verite. Di m sa k pase menm, di m sa k pase. M te gentan ap byen pase menm. Yon ti vòlèz menm, yon ti sanzavèz menm. E nèg yo bay pou Eden nan al bay yon vye yon vye iPhone menm. Yon tèk sa m renmen sou yo. Manzè te zanmi madanm mwen, m pa t konn sa menm. Manzèl di madanm mwen bagay la wi. Eksplike m menm, sa k pase? Ah monchè, pou m vin di w menm, fanm nan di l ap kite kay la. Men deja w konnen gason pa premye kay. Kite m kite kay la bay fanm nan. Sa vle di kay papa m redi konstwi a wi. Ou kite l ba li? Sa m ka fè? Men kaka. E ou yo te pran pou serye? Yo ta pral marye, yo konstwi kay ba ou. Kote mwen menm la nan yon ti koulouk, menm apiye m pa ka apiye kò m byen pou m dòmi. Se ou, se ou, se ou ki te serye. Kounye a papa m redi konstwi yon kay, ou kite l bay moun sa yo? Ou kite l bay yon fanm? Ah monchè, m sou ou. Monchè, ale m la pou vin fè m lamoral dènyè men. Ban m pase m al fè ti dòmi. Oh he he! Frè m, la a yo fèmen, fèmen wi baz. E pa fè yo te fè w anyen non. E pa papa m non ki te redi vin li fè l non. Kote la menm pete m pa ka pete pou kò m non. Al di m pral ba yon lòt moun ankò. Bon, bon, ti dòmi m pral fè. Non frè m, m pap ka resevwa w lakay mwen frè m. Se swa w tounen al kot madanm ou oubyen w chache yon lòt kote pou w dòmi. Sa vle di w ap. Sa a se yon ti koulouk li ye. Se yon ti koulouk li ye. Ki mele m? Ou nan bèl chanm kay konsa, yon ti koulouk li ye? Yon ti koulouk wi. Yon ti koulouk li ye, ki mele m? Chache yon kote w ale frè m. Bon. Men papa m kite epav ki t al konstwi kay ba ou pou kite bay, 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 bay fanm. Sa di m ap dòmi nan lari? Ou mèt ale frè m. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Ok frè m. Orevwa frè m. Mèsi.